Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Se zanmi w, frè w, sèvitè, pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an nou prale nan Jean chapitre 17, le verset 17. M ap li pou ou. Sanctifie-les par ta vérité, ta parole est la vérité. Papa nou an Jezikri, nou di w mèsi pou pawòl ou ki se laverite. Pawòl sa a, se li menm ki source de vie. Men nou pa kapab konprann ni mete an pratik san ke Sentespri w pa ilimine nou. E maten an, n ap mande w pou ke Sentespri a travay nan kè nou, travay nan kè chak moun k ap tande, pou ke pawòl sa yo kapab eleman itil nan lavi nou chak. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Frè m, sè m, semèn dènyè nou t ap gade toujou la parole de Dieu, ki se la Bib, la révélation écrite. Nou t ap eksplike ki plas sa genyen nan lavi kretyen an kòm bousòl, sitou nan tan n ap viv la kote ke tout moun ap chèche swa yo mete de kote la parole de Dieu oubyen yo eseye ba li entèpretasyon nan fòm ke yo vle. Men maten an, n ap gade ke Jésus-Christ, le Maître, le Seigneur par excellence, avant de quitter ce monde, li priye pou disip yo, li priye pou moun pa l yo. E nan priyè sa a, li mande Bondye pou sanktifye nou. Wè, li di, sanctifie-les par ta vérité. E li presize, li di, ta parole est la vérité. Gen vèsyon ki di, consacre-les par ta vérité. Sètadi ke se sèlman pawòl la ki kapab sanktifye nou, sètadi pou fè nou mennen yon vi ki apa, yon vi ki selon Bondye. Paske nou p ap kapab konnen Bondye si nou pa konnen pawòl li, si nou pa aplike pawòl li. E Jezikri konnen sa, li priye menm pou l mande Bondye pou li sanktifye nou avèk verite a, pou li pirifye nou, pou li lave nou, wè, par la parole, paske se sèlman pawòl Bondye ki kapab pèmèt ke nou mennen yon lavi ki selon Bondye. Sonje ke nou t ap di ke menm jan tout moun ki ap konsevwa yon materyèl, li mete yon livrè ladan l ki se yon gid pou kapab itilize l, men se menm jan Bondye, le Kreyatè, li mete pawòl li, revelasyon an, pou kapab oryante nou, pou kapab gide nou, pou kapab pèmèt ke nou konnen Bondye. Donk maten an, a chak moun k ap tande, kèlkeswa moun ou ye a, sèlman si ou menm ou poko resevwa Jezikri, ou bezwen fè sa, e se pawòl la k ap konvenk kè w, se pawòl la pou tande, se li menm pou aksepte, e konsa ou kapab resevwa Jezikri. Men ou menm ki deja resevwa Jezikri nan lavi w, n ap ankouraje w ke se pawòl la pou mete an aplikasyon, se chèche pou chèche konnen l, se chèche pou chèche konprann li, se chèche pou chèche mete l an pratik, paske se sèlman li menm ki kapab fè de ou menm yon sèvitè, yon sèvant reyèl de Dye. Paske gade sa Jezi Kris e nan apot Pòl nan Efezyen chapit 5, le vèsè 26, li di, afin de la conduire à la sainteté, après l'avoir purifiée et lavée par l'eau de la parole. La, li t ap pale de relasyon familyal e li te tou fè alizyon avèk legliz la ki se kò Jezikri. Wè, li di nan vèsè 25, Maris, aimez votre femme comme Christ a aimé l'église, il s'est donné lui-même pour elle afin de la conduire à la sainteté. Sètadi ke se pawòl la ki dwe gid legliz la, pou legliz la viv selon jan Bondye vle. Donk, kounye a li di, li pirifye l après avoir lavé avec l'eau de la parole. Sa vle di, si se pa pawòl la ki fè otorite, si se pa pawòl la ki sèvi kòm gid nan kèlkeswa nan lavi w oubyen nan lavi legliz, donk ou pase akote, paske se sèlman pawòl la ki se gid la. Donk kounye a, jodi a, nou wè nou rantre filozofi, nou rantre prensip pa nou, nou rantre kòmsi e konsepsyon pa nou, e lè sa nou pase akote, paske pawòl la, menm jan psalmis lan di, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, sètadi ke se gid pou klere chemen nou, pou nou kapab wè ki kote nou prale. E Jezi Kris, li klè, li di, je suis le chemin, la vérité et la vie. E se Jezi ki reprezante la parole personnifiée. Donk maten an, a ou menm k ap tande, ou menm ki ap viv, ki plas pawòl Bondye gen nan lavi w? Oubyen, menm si ou konnen pawòl la, men kisa w fè avè l? Èske ou pratike l? Menm jan Jak di, mete an pratik lapawòl. Donk, tout pwoblèm lemonn gen jodi an, se pwoblèm pawòl Bondye nou pa vle mete an aplikasyon. Donk, maten an, m ap ankouraje w, frè m, sè m, ou menm k ap tande. Menm jan Jezi te konnen ki enpòtans pawòl la genyen nan lavi kretyen an, e li tèlman konnen li enpòtan, Jezikri menm li priye Bondye pou sa, pou l mande Bondye pou Bondye sanntifye nou, pou Bondye pirifye nou, pou Bondye kapab mete nou apa, pa lapawòl. Apa la, se pa lapawòl. Se lè n kite pawòl la gide nou, se lè n kite pawòl la mennen nou, se lè nou kite la parole de Dieu, la révélation écrite de Dieu, la Bible fè otorite nan lavi nou. Paske l di nan 2 Timote 3 vèsè 16, toute l'écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit formé et équipé pour toute bonne œuvre. Sa vle di, men travay pawòl la ap fè nan lavi nou. Donk, ou menm k ap tande maten an, konsèy pa m pou ou, kite la parole de Dieu mennen w. E sesi, menm jan Jezi Kris te fè priyè sa a, e se priyè sa a m ap fè pou ou maten an, n ap mande Bondye pou l pirifye nou pa la vérité, parce que la parole de Dieu est la vérité. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée, bonne semaine.